Prezidan Jovenel Moïse, nou salye ou, se Jean Daniel Estafas, yon nome pyonye modènizasyon ak devlopman dirab peyi Dayiti. Nan non kominote ayisyèn, mwen vin solisite ou transpòtasyon pou n al lakay nou ki retwouve nou nan Etazini Damerik. Ayisyen ki retwouve yo nan Etazini Damerik, anpil nan nou bezwen antre lakay nou Prezidan Jovenel Moïse. Nou mande ou kontakte liy ayeryèn mete a la dispozisyon nou pou n rantre lakay nou Prezidan Jovenel Moïse. Nou pa mande w peye tikè pou nou, men fè nou jwenn transpòtasyon pou nou rantre lakay nou, ou kab fè l menm jan ak anpil lòt prezidan nan mond lan, mete liy ayeryèn a la dispozisyon de sitwayen peyi yo ki vle rantre lakay yo. Nenpòt moun ki jwenn videyo sa a, voye l bay prezidan Jovenel Moïse, fè l konnen nou menm sitwayen ayisyen ki retwouve nou nan Etazini Damerik, nan Massachusetts, e m pale pou tout ayisyen ki retwouve yo nan tout Etazini tou, mwen m retwouve m nan zòn Massachusetts, nan Waltham, nou mande w Prezidan Jovenel Moïse, pli vit ke posib, mete a la dispozisyon nou transpòtasyon pou nou antre lakay nou, Prezidan Jovenel Moïse. Mèsi davans, nou kwè w ap fè l nan non drapo sa a, ki se drapo pou nou tout Ayisyen, nou tout se frè kèlkeswa kote nou retwouve nou sou planèt tè a, nan non drapo sa a n ap defann dwa moun tout kote n pase sou planèt la. Mèsi davans dèske w pataje videyo sa w voye l jwenn Prezidan Jovenel Moïse. Mèsi. Prezidan Jovenel Moïse, nou deja di w mèsi dèske w ap fè nou antre lakay nou. Se Jean Daniel Estafa, sirnome pyonye modènizasyon ak devlopman dirab peyi Dayiti. Mèsi.